Frè e sè byeneme, Bondye beni nou. Pasaj pou jodi a antre lakay nou avèk zanmi nou, frè nou, Apot Delly Appolon. Jodi a nou pote pou ou Sòm 103. Sòm 103, se yon sòm de David, se yon sòm anpil moun renmen. Se yon sòm ki la pou montre nou kòman Bondye se yon Bondye ki konn padone peche e ki konn geri malad. Li montre nou ke Bondye se yon Bondye ki konn fè anpil mèvèy, anpil bèl bagay. Se yon sòm de remèsiman. Se yon sòm ki montre nou ke nanm nou, kò nou, tout sa nou ye, dwe di Bondye mèsi. E pandan ke kò nou, nanm nou, tout sa ki nan nou ap di Bondye mèsi, Bondye ap opere dè mirak, dè siy, dè pwodij pou nou. Nou pral li ansanm, pandan n ap li aji lafwa w, pandan nou pral remèsye Bondye e egzalte non l e glorifye non l atravè sòm sa a, e Bondye ap fè mèvèy pou ou, Bondye ap fè dè bagay ekstrawòdinè pou ou nan moman sa a. An nou li ansanm. Sòm 103. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun nan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di l mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Li padone tout peche m yo, li geri tout maladi m yo. Li wete m nan bouch twou a, li beni m, li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Li kouvri m ak benediksyon pandan tout vi m. Li fè m rete jèn ak tout fòs mwen tankou èg. Senyè a pa nan patipri, li rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Li fè Moyiz konnen sa li te gen nan tèt li, li fè pitit Izrayèl yo wè mèvèy li yo. Senyè a gen kè sansib, li gen bon kè. Li pa fè kòlè fasil. Li pa janm sispann renmen nou. Li pa pase tout tan l ap pini nou. Li pa an kòlè pou lontan. Li pa aji ak nou jan nou ta merite l la. Li pa pini nou jan n ta dwe pini nou. Menm jan syèl la byen lwen anwo tè a, se konsa Senyè a renmen moun ki gen krentif pou li. Menm jan kote solèy leve a byen lwen ak kote solèy kouche a, se konsa li wete peche nou yo, li voye yo jete byen lwen. Menm jan yon papa sansib pou pitit li, se konsa Senyè a sansib pou moun ki gen krentif pou li. Li konnen ak kisa nou fèt. Li sonje se pousyè nou ye. Lèzòm menm, lavi yo tankou zèb. Yo grandi, yo fleri tankou flè savann. Kon van soufle sou yo, yo disparèt. Pèsonn pa rekonèt kote yo te ye a. Men renmen Bondye pou moun ki gen krentif pou li yo, se bagay pou tout tan. L ap gen pitye pou pitit pitit li yo, pou moun ki genbe pawòl ak li, pou moun ki sonje kòmandman li yo pou obeyi. Senyè a mete fòtèy li anwo nan syèl la, l ap gouvène tout bagay. Nou menm zanj li yo, ki vanyan, ki gen fòs, nou menm k ap fè tout sa l mande nou fè, nou menm k ap koute sa l ap di nou, fè lwanj Senyè a. Nou tout ki fè pati lame ki nan syèl la, nou tout k ap sèvi l, k ap fè volonte l, di Senyè a mèsi. Nou tout kreyati Bondye, nou tout ki toupatou kote l ap gouvène, di Senyè a mèsi, wi, kite m di Senyè a mèsi. Amen. Mèsi dèske w t ap asiste, ou t ap koute, ou t ap gade. Pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye abòne nou sou YouTube. pou plis bon pasaj pou jodi a, pou nanm ou kapab beni, pou nanm ou kapab nouri. Se te zanmi w, frè w, Apot Delly Appolon ki te pote pasaj pou jodi a pou ou. Mèsi, a la pwochèn, ke Bondye beni w.